Jojo le Poète kandida pou depite, pou Kapoti ak Ganize. Gen moun k ap mande èske se manti oubyen se verite. Lè m fin eli kòm depite, m p ap kite nou viv tankou depòte. M ap nome pwofesè, direktè, sansè. E m ap menm bare simityè. Nou chita la n ap mande m pou m fè kanpay. N ap voye m anlè tankou chanpay. Men nou pa konnen si se mwen k pou retire nou anba kay pay. Men poukisa lè m kandida m gen menm tit ak tout moun, epi lè m fin eli pou m pa ta vle wè youn? Pou m bon nan eleksyon sa m gen pou m mache lakay malere nan tout ti kwen, menm bat sèren, touye marengwen, m ap menm dòmi avèk yo nan yon ti kwen. Dayè sa pa fè m anyen, lè m fin bon kote y ap wè m? M fin gate lajan m konnya m ap manje swè m. M ap menm chanje siyati m e lè sa m pral jwenn bon frè m ak sè m. Kit ou vote m, kit ou pa vote m m ap bon, paske moun ki eklere pa janm pèdi eleksyon. Di m èske w konn wè ti jwè kreten nan seleksyon? Se KEP ki òganize eleksyon. Poukisa w di w p ap vote m kòm malere? Apre w ap rele anmwe! Men gran nèg yo ap gaspiye. Pèp la m ta fè pou nou wi. Men lè nou wè m, tan nou mande m pwojè nou mande m diri. Ann pran ti konsyans. Paran yo, nou te ka mande m lajan pou m te kapab fè wout pou pitit nou ale lekòl. Men nou pa t kab mande m lajan pou m peye lekòl pou pitit nou. Paske wout la ak lekòl la, li pi enpòtan pase se yo k ap kapab fè timoun ou mete kòl. Mande m limyè pou timoun nan etidye. Mande m dlo pou yo kapab bive, mande m pak pou yo kapab jwe. Se la a yo pral santi yo alèz. E la a yo pral santi yo pa nan falèz. Moun Savanèt toutan y ap fè fèt. Yo tankou yon bann timoun san lespri k ap fè jwèt, bann malonèt. Pifò nan nou santi ravèt. M ap tann nan kanpay mwen pou n ap mache anba bouch mwen, depite o m dwe dèt. Moun Lakwa, pou sa nou pran a nou p ap fè kwa. Moun nan Waya, pa bliye vin vote m pou m ban nou wayal. Lè moun Lakwa pral vote, y ap trennen atè tankou koulèv. Epi lè grangou kòmanse mode yo bò midi, yo kanpe y ap tann 1000 goud, y ap pran kou epi y ap vale ti lèv. Moun Zilma, gason kòm fi chita la pase prima. Yo gen pitit yo pa menm konn yon primat. Moun Wandeya, ou di lòt la, ou ande, i di wi ya. Moun nan Ponm chak eleksyon vote, manje ponm pi rèd. Apre yo chanje non m tande nan sab, charye sab pi rèd. Moun nan ran, depi l fè 5 è yo deja nan ran. Moun nan patwa, yo pral vote pa twa. Moun nan Gòden, lè y ap vote, a, ou pa konn gòd, en? Moun nan Plezi, pou yo vote se yon plezi. Tankou timoun k ap resite pwezi. Podyab, chak eleksyon moun konba yo nan konba. Moun nan Gwayav plede manje gwayav. Moun anwo bouk anba solèy cho a y ap al vote yo nan ran yo santi bouk. Moun nan Tabli se plede pran anblèm mete sou tab ap li. Moun Kalvè yo menm yo kontinye pi rèd nan monte Kalvè. Moun Bwapen kaw, yo kontinye nan limen bwapen epi yo rete yo nwè kon kaw. Moun Koloni fè ti dan yo tankou dan chini, men yo pa janm wè si se yo k ap pini. Moun Lare yo, nou kontinye fè tare. Moun Bwapou yo menm, nou kòmanse ap koupe bwa pran pou. Moun Pinas, nou pa gen dlo n ap fouye pi, nou pa gen lanmè n ap achte nas. An nou panse n t ap bliye moun Pwadou rache? Kontinye manje pwadou epi rache. Moun Mòn Maslin ap mache sou moun san benyen. O, gade je depite an wen! M konnen jou eleksyon an moun Griyen pral mache ak dan yo san bwose tou griyen. Vote depite Jojo pou mwen. Moun Lyann Panye kontinye chache lyann fè panye. Byen, kite blag, ann pran bagay serye, oke. E kounya la, men sa ke mwen pral di. Yon moun ka toujou vote, ou ka toujou gen yon moun ou pou li ba. Men konnen an jeneral peyi nou gen yon pwoblèm, kòmsi m te ka di yon pwoblèm nasyonal. Men kesyon mwen menm m t ap renmen poze a, èske peyi a se yon grenn moun? Lè m di yon grenn moun, tankou lè w parèt ou wè grenn moun sa w di ok men peyi a. Sa vle di ou ta di tout pwoblèm ou repoze sou peyi a. Men si peyi a se yon ansanm de pèp ki fè l, se yon ansanm de moun ki fè l, m panse si chak grenn moun te pran responsablite yo, gen kèk bagay ki t ap fèt. E gen anpil bagay tou ki te ka fèt. Wè, si mwen menm antanke yon grenn, kòm m te ka di, yon senp moun konsa, m pran dwa m kòm sitwayen, m fè sa m gen pou m fè. Dayè, yon moun ki pou pale mal Leta, se yon moun k ap travay. Gen moun ki di yo se moun ki p ap travay ki pou pale Leta mal, paske li pa gen travay. Ou dwe chache travay. Chache travay, epi lè w vini kounye a, ou p ap tann 1000 goud, ou p ap tann 1500 goud, ou p ap tann 1000 dola nan men yon moun ki chèf oubyen yon kandida. Lè sa a, ou menm kounye a, ou pa bezwen 1000 dola nan men l, w ap di, si l t ap ba. Kounye a, w ap men 1000 dola sa yo, lè yo gwoupe yo, epi fè yon bagay ki ka itil nou tout, ki ka itil menm moun ki pa t ap jwenn nan 1000 dola sa yo. Se sa yo pou nou mete ansanm. On moun se pou degaje w, fè jan w konnen sa w ka fè a, fè l. Men kounye a ou pa nan kite tout responsablite w sou Leta, lekòl Leta, tout bagay Leta, inivèsite Leta, yon pakèt bagay Leta. Ok. Kounye a Leta bat li nome w, li mete w nan djòb, li ba w yon seri de bagay. Kounye a kisa w ka mande ankò? Ou pa ka mande anyen paske ou menm li rezoud pwoblèm ou. E lòt moun yo? Se sa pou konnen, e lòt moun yo? Enben kounye a ap toujou gen sa, ap toujou, kounye a yon pati ap di, moun sa fè pou mwen, ou pa pale l mal, moun sa di, sa pa fè pou mwen, mwen m poko jwenn anyen. Poko jwenn anyen an, se gen moun ki di l, se paske l pa ba l nan men, men gen moun ki di l, se paske li pa wè sa ke moun nan mete atè kòm yon pyon ki ka itil nou. Wi, yon bout beton, yon lise, yon lekòl nasyonal, aranje lopital, yon pakèt lòt bagay, tout sa yo enpòtan nan yon bagay kote pou moun mache, amelyorasyon wout, yon pakèt bagay ki enpòtan, tout moun ka itil, ka jwenn ladan l. Konsèy m ap bay òganizasyon yo, lè yon kandida oubyen yon chèf fè yon bagay pou nou, e pa manje l, fè yon bagay nan zòn nan, fè yon bagay nan zòn nan, konprann, fè yon bagay nan zòn nan. Petèt ou menm la pa itil ou, lè sa ou pa bay nan mande chak lè. Si w te mande pou sa ane sa, lè yon lòt kandida vini oubyen yon lòt chèf vini, w a mande pou yon lòt bagay, ou lè sa li wè ou t ap travay, ou ap, bon ou menm, ou menm ou p ap fè. Epi li menm ou vle pou l vin fè pou ou. Kisa ou konprann la? An ou mete w an gwoup, ou pa fè. Epi li menm li grenn sèl la, kounye a ou vle pou l fè. Se ou menm gwoup la ki pou di l men kisa pou l, men kisa ou bezwen, men kisa zòn nan nesesite, men kisa nou gen kòm plis ijans. Gen kèk bagay ki nan, ke yo fè nan zòn yo, yo pa itil, yo p ap sèvi anyen. Men si nou te met tèt ansanm, lè nou t ap fè yon bagay, nou te di men an nou pase, an nou fè sa, se sa nou plis bezwen, se li k t ap fèt. Hein? Se sa pou nou mwen. Kounye a mwen menm, m jis mete sa, men m konnen gen anpil moun, lè m pibliye bagay la, tout moun k ap pale, k ap di yon pakèt bagay, w ap anvi manje lajan peyi, bagay sa yo. Kite mwen k manje l, kit se pa mwen k manje l, y ap manje l kanmenm. Bon, pito se te mwen k te manje l. Bon, ou p ap jwenn. Lòt la p ap jwenn. Sa k pou te jwenn nan, se yo k ap jwenn. Sa sa vle di? Alò nou konnen, yon atis, depi atis la di nou ret branche, se pou nou konnen gon bagay atis la ap vin avè l pou nou. Kit te yon powèt, kit te yon komedyen, kit te yon chantè, nenpòt sa l te kapab ye a, depi l di nou ret branche, nou mèt tann gen yon bagay ke l ap pote vini. Pa di se sa nou wè an dirèk, petèt pou nou di se sa l ye. Mwen, m pa di m pa t ap pase, yo s on sitwayen, ou ka kandida nenpòt lè ou vle, nenpòt lè ou vle ou ka kandida. Men mwen menm m toujou di sa, si pou m ta kandida se pa mwen k ap pot tèt mwen ale. Se moun ki pou ta di m yo chwazi m paske m pa wè mwen ka p al nan eleksyon ay goumen yon pakèt bagay epi lè m gade m pa reyisi anyen. Ay di m ta renmen se yon manda pou pèp la ban mwen oubyen mwen menm kounye a mwen m konnen m al fè yon bagay. Men pou m di m arete konsa m kandida menm si m te gen tout kòb nan tout dan m m pa t ap fè l. Alò e se yon konsèy m te bezwen pote a chak moun e eleksyon pral rive chanje fason n ap vote yo mezanmi. Mwen menm m te ladann tou tout lòt moun se li y ap fè. An nou pa pran manje, pran manje n ap toujou nan mizè, n ap toujou nan grangou, n ap toujou nan bezwen. An nou fè yon bagay, yon ponp dlo, aranje, amelyore yon sous dlo, konprann, e wout, mezanmi, wout yo se bay nesesite limyè, bay enèji, sa yo se nesesite yo ye, konprann, ti kote lwazi, teren foutbòl, mezanmi, fò nou amelyore sa yo, se sa yo pou n ap panse a yo, pou nou viv kòm moun. Ou ka gen manje lakay ou ap manje chak jou epi ou p ap viv. Fò nou konprann sa. Mwen m te toujou ap di sa, se pa paske tèl bagay yon moun pral di non, m te toujou ap di bagay sa yo. Antouka, m swete nou konprann, e menm jan Jesifra fè l, Matyas fè l, yon pakèt lòt komedyen fè l, m pa di m kopye non, men nenpòt moun ka fè yon bagay konsa. Alò ok. M renmen nou tout, e nou tout se fanatik mwen, tout zanmi, fanmi, tout bagay, ou konnen. Se ansanm pou nou fè ti blag nou, pou n avanse, e toujou, toujou sipòte m. Mèsi.